Sa w gen w ap fè pòs bò lari a la? Ti tonton an m ap tann la wi. Ki ti tonton sa? Mennaj mwen an, li mete m kanpe la. Men lakay ou m ta pral la. Ou genlè pa fè entènèt. Ou pa sou rezo a? Sa k gen sou rezo a la? Foto bouboun ou pran lari cheri. Foto bouboun pa m pran lari. Zanmi m, pa ale, mèt gad videyo sa jiska lafen, ou mèt kwè m, ou pap regrèt. Mi amor, gran ti bonè sa m gentan pral mennen w nan le caisse. M pral fè w gaspiye le caisse. Se plen charyo. M pral voye w kraze me kèt, baby. Mwen gade bous mwen plen kòb. Sa w gen la, bebe? Mi amor, m ap pale de gaspiye me kèt, epi mwen pa pran bous mwen. Mwen voye pil chyen. Gen tann mwen la m ap kouri rive lakay mwen, bebe. Pa enkyete w, mi amor. M ap vini, mi amor. Ah. Mwen m pral kraze me kèt lan la la. Manman! Gade yon fanm sou fanm nan menn. Epi m pase kot fanm nan m pa gentan di l anyen non menn. Santi m ta kraze fanm nan, m ta kraze l menn. Gad gad kose, gad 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 kwis fanm nan menn. M gentan wè m sou vant li, m ap kraze l menn. Yo, gade kaka! Ou genlè re fou ankò menn. E pa fou m fou non menn. Oh bon dat m kanpe la m ap pale pou kò w la pa tèt. Yo ou fou ankò baz? Gon bagay k ap domine m la menn. Yo sa k pase pa la fò non menn. Mwen wè ti babi anlè a menn. Ye. Tèlman renmen fanm sa menn, tèlman anvi kraze fanm. Kiyès? E pa madan afriken an menn? Wi menn. Sa k pase? Frè sa m te moute lakay li a deja menn, m t al toufe li menn. Men sa k pase menn? M ale m plonje sou li menn, lè m panse sou tèt e frè a m ye pou m ap toufe l. Ou fè fo fim menn, afriken te ka tiye w wi menn. De pye frè a m ap toufe. Men kounya sa k men fò bon sou manzè, sa w ap fè menn? M anvi wè foto bouboun manzè menn, èlè jan menn. Tan pou fè foto bouboun fanm. Bon fanm pa madanm ou se foto bouboun li menn. Fò m ap degaje m leswa menn, bon m poko ka kraze ledi a non. Men nan ka sa, sa w konte fè menn? Ah, depi w ka jere m foto a menn, m ap jere w mwen menm. A ou konnen nèg a granmay m, m ka pran lagranmay pou ou menn, men fò w ta peye m. Oh, ah mwen? Bon m gentan pale avè w deja menn, m ap jere w wi menn. Men, yo, men, e pa sou telefòn yo pou m fè l non, m ap fè l. Ale jere m ale. Yo, depi w pa peye m, papa, m ap efase li, frè. Oh, ah monchè, ou konn pa ti bagay timoun piti sa. E tou nan tande la, gad yon ti telefòn zòzò nan men w. E pa genyen menm ki pi mal li menm. Ah men yo, m ap jere w, m ap fè. Ah men e jan m di w la. Ye. Gad sa, gad kijan l ye. Mete m kanpe bò yon lari l pa janm tounen. Fè m fè kòlè m al lakay mwen. Oh! Ti kafe? Men sa k ap fèt la? Sa w gen w ap fè pòs bò lari a la? Ti tonton an m ap tann la wi. Ki ti tonton sa? Mennaj mwen an, li mete m kanpe la. Men lakay ou m ta pral la. Ou genlè pa fè entènèt. Ou pa sou rezo a? Sa k gen sou rezo a la? Foto bouboun ou pran lari cheri. Foto bouboun pa m pran lari. Èske ou pa konn voye foto bouboun ou bay mennaj ou? Ou wè l gon ti sin bò kote l? Ah, m pa t swiv sa, men foto bouboun ou pran lari. Bon, men telefòn mwen la tou eseye fè yon foto m wè si yo sanble, pou m wè si yo sanble. Fò pou te ka di m se li menm li. Eseye pou wè. Paske jan m wè l la sa e li menm wi. E li, e li te wè a? Bon, oh, oh, bon men m te wè yon bagay toutouni men li pa t gen rad sou li, bon yon bagay a rad. Epi w pran m pou makak che. Oh. Bon e nan lari m ye, kòman m pral fè montre w li? Pa ni fè ti chikin bagay la yon bò epi tou fè foto a pou ka konpare. Sa la, ou vann nan Pòtoprens wi cheri. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran nou. E li menm? Egzakteman, mèsi cheri. Mèsi. Oh, kòman mèsi an? Mèsi, mèsi, n ap ale.